Hello, coucou, non pa m se Sophie Love D. Jodi a mwen vin prezante nou yon gam de pwodwi ke mwen sèvi. Mwen natirèl, mwen natirèl kèlke ane de sa. Mwen pa regrèt dèske mwen te chwazi pou mwen natirèl. Anpil nan nou, nou toujou genyen tandans, nou toujou panse lè nou natirèl, nou p ap konn kòman pou nou pran swen cheve nou, nou panse ke se anpil tan pou pran pou fè cheve w. Men depi w konn kòman pou manye cheve w, l ap fasil pou ou. Se poutèt sa, mwen chwazi pou mwen pataje bon pwodwi ke mwen menm, Sophie Love, fè eksperyans ansanm avèk li. La, mwen genyen 2 jou depi mwen fè cheve m, mwen pral pataje pwodwi ke mwen sèvi ki fè cheve m an sante, epi nou wè kòman curl yo vrèman briye. Pwodwi mwen sèvi se yon pwodwi ki rele Cantu. E Cantu se plis moun ki gen cheve natirèl. Paske pafwa nou konn natirèl, nou pa konn egzakteman ki pwodwi natirèl pou nou sèvi. Nou sèvi avèk pwodwi ki genyen anpil lòt pwodwi chimik ladan li, shampoo ki genyen anpil pwodwi chimik pou moun ki mete pèmanan, ki pou fè cheve w lis, se avè yo ke nou sèvi. Men sa se youn nan pwodwi lè ke ou natirèl, ou di mwens si w vle fè yon tranzisyon de natirèl, de pèmanan pou fè yon tranzisyon pou vin natirèl, ou ka, pandan ou genyen pèmanan lan ki poko sòti nan tèt ou an, ou ka sèvi avèk pwodwi Cantu an. Sa se shampoo an, ok? Mwen pral esplike nou kòman pou nou lave cheve nou. E gen anpil moun ki panse yo konn lave cheve yo byen, e poutan ou pa konn kòman ou lave cheve w. Rete branche e m ap vini avèk ti teknik kòman pou lave cheve w. Ok, je suis de retour, mes amis. E non pa m ankò se Sophie Love. E ou menm ki fèk ap gade videyo sa, si w poko abòne avèk mwen, fè sa kounye a. Abòne epi envite yon lòt zanmi vin abòne sou chanèl la, n ap toujou jwenn konsèy, espesyalman kòman pou fè cheve w, paske mwen menm se nan sa mwen espesyalize mwen, mwen se yon coiffeuse, dizon, mwen se yon estetisyèn. Wi, kòm mwen te di nou o kòmansman, se avèk tout gam pwodui Kentusa ke mwen sèvi. Premyèman, m ap esplike nou kòman pou nou lave cheve nou. Shampoo, li jwe yon gwo wòl enpòtan nan kwi cheve w. Shampoo, m ap redi l ankò, shampoo jwe yon wòl enpòtan spesyalman nan kwi cheve w. Lè w ap lave cheve w e ou pran shampoo a, make sure ou dilye shampoo a nan men ou epi pou pase li kòmanse nan rasin cheve a, nan kwi chevelure la. Ok? Pran tan w pou mase l. E gen moun ki genyen ki gen scalp yo, di mwens ki genyen kwi cheve yo, ki vrèman sansib, ou pa vrèman penetre zong ou non, men ou penetre dwèt ou yo pou w kapab mase l, pou retire tout grès pwodui ki nan tèt ou. Depi w fin mete yon pwodui nan tèt ou, apre 2, 3 jou, li tounen pousyè. Ou mete lwil lan, li vin penetre nan tras tèt ou, fòk ou toujou lave li pou kapab fè yon lòt aplikasyon e pou kapab e cheve w kapab toujou rete an sante. Shampoo an, kòm mwen di nou, se shampoo Kentus lan, se avèk li mwen sèvi, eskize mwa, Kentu, se avèk li mwen sèvi e mwen ba nou ti teknik kòman pou nou lave cheve nou. Lè ou fin sèvi avèk shampoo an, ou pran kondisyonè an. Kondisyonè an, ou pa bezwen plis, li pa nesesè pou w ap penetre li nan kwi cheve a. Se plis nan cheve a ou pase kondisyonè an. Kondisyonè an se yon fason ki kapab dilate cheve an pou l fè li fasil pou kapab penyen li. Men sa ki pi enpòtan, ki jwe anpil wòl enpòtan nan cheve w, se shampoo an. Ok? Pa bezwen pran tan w ape penetre kondisyonè an nan tras cheve w. Lè w fin lave cheve w byen lave, men tout gam nan, m pral esplike nou youn aprè lòt. Ok? So, sa se mous lan. Ou fin lave cheve w, mwen menm mwen gen cheve kout, mwen pa pataje cheve a an 4 pati. Ou menm ki gen long cheve, toujou pataje cheve w an 4 pati. Depi o kòmansman shampoo, ou rense l, kondisyone, ou rense l, se pou cheve, ou toujou kite cheve an pataje an 4 pati epi ou trese li a 2 dwèt. Rezon ki fè w trese l a 2 dwèt lan, se paske w ap rense l, fò dlo an penetre anndan cheve an pou l kapab rense li, ou pa trese li sere, ou trese li a 2 dwèt de fason pou ka gen kontwòl cheve an, paske se pa yon cheve pèmanante. E rezon ki fè anpil moun tou toujou pè ale natirèl, se paske yo toujou lave cheve a melanje, epi li pran du tan pou demele cheve an lè ke tout melanje, espesyalman timoun yo, lè paran yo ap fè cheve yo, nou wè kòman timoun yo ap kriye, se paske nou pa konn kòman pou nou separe cheve an, pou nou lave l, pou l rann li posib, pou l rann li fasil pou timoun yo pa kriye. Lè w fin lave cheve an, mwen di ankò, shampoo, ki se nimewo 1, epi kondisyone, e twazyèmman, ou mete mous nan cheve a. Sa se mous, li se yon wave curly, li fè cheve a wave, li fè cheve a curly, ok? Ou pran, ou mete 3 ti ponp nan men w, paske li vrèman epè. Pafwa, lè w mete anpil mous nan cheve an, li vin fè cheve an yon ti jan rèd. Ok, pa mete anpil, paske mous sa, se li menm ki pral ba cheve an fòs, ki pral fè cheve an gen fòm curl lan. Ok, ou pran mous lan, epi ou mase li nan tout cheve a. Epi make sure ou penetre li nan rasin cheve a. Men tou sa, se pou cheve w toujou rete mouye. Fè anpil prekosyon avèk cheve w. Pa itilize heat, pa itilize sechwa. Si w bezwen cheve w an sante, menm jan avèk Sophie Love, rete lwen sechwa, rete lwen fè fè a repase pou pa pase cheve w, ok? Lè m di fè a repase a, m pa di fè a repase rad non, cheve. Sa yo rele babyliss la, ok? Fini avèk mous lan. Epi, tout sa se preparasyon w ap fè pou kwafe cheve an, pou curl yo kapab boukle. Ou bezwen mous lan, ok? Epi, ou bezwen yon coconut oil sa, ki wè li tankou son yon ji kokoye, ok? Yon ji kokoye, li tou blan. W ap pran, w ap separe, kòm ou te kite cheve a separe an 4 pati. Mwen menm, mwen gen cheve kout, cheve mwen vrèman kout, mwen pa separe l an 4 pati, men mwen ouvè tras cheve m yo, mwen flite, mwen flite, jiskaske li penetre nan tout cheve m. Epi lè w fin mete li, ou just itilize, ou pa bezwen itilize peny, ou pa bezwen itilize bwòs, lè w gen cheve natirèl, 10 dwèt ou se peny ou. Trè enpòtan mezanmi, lè w gen cheve natirèl, tout sa w ap fè se itilize men w, itilize 10 dwèt ou yo. So, lè w fin mete dlo kokoye an, ki se yo rele l coconut oil an anglè, se li menm ki ap bay cheve an plis curl, ki ap boukle cheve an, epi l ap fè cheve a briye tou. So, ou make sure pou mete li nan tout cheve a, epi ou mase li avèk men ou konsa. Epi tant w ap mase l, w ap fè ti circle sa, w ap vire li, ou konprann, jiskaske pou wè curl yo. Aprè mous lan, ou sèvi avèk, ou mete kokoye, dlo kokoye an. Epi, ou sèvi avèk Coming Back Curl. E mwen renmen sa anpil. Mwen renmen pwodui sa anpil. Se yon pwodui ou kapab mete pandan ke ou ap fè aplikasyon an la, lè w fenk lave cheve w, men se youn ou kapab itilize chak jou. Ok? E si nou wè genlè se li menm, se sa k fè yo vin, li vini nan pi gwo boutèy. Ou itilize li chak jou. Kòman ou itilize l chak jou? Mwen menm mwen itilize l chak jou. Espesyalman moun ki gen cheve kout, ki fè koup menm jan avèk Sophie Love yo, menm jan avè m. E w ap itilize li chak jou. Lè w fin mete li nan aplikasyon pandan w lave cheve w lan, e sonje m di w cheve an toujou rete mouye. Ok? Lè m di nou mouye, se pa mouye an tranp pou dlo ap tonbe sou ou non. Ok? Si w santi dlo an twòp, ou ka pran ti sèvyèt ou just tape li, men pou l kapab toujou rete mouye pou pwodui yo kapab travay ladan l. Paske se curl lan w bezwen, se boukle an ke w bezwen. Alright? So, ou kapab itilize men w pou boukle yo pandan yo mouye an. E sa, w ap flite li nan cheve an. Kòmanse nan tras, nan rasin nan, jiska e nan tout deyò cheve a nèt. Ou mase li avèk men w konsa pou w kapab genyen fòm curl yo. Epi, ou kite cheve an, ou pa bezwen mete plastik bone ladan ni, ou pa bezwen mete woulo konn wè ke moun ap mete ti woulo curl yo, ou pa bezwen met anyen ladan, ou kite li pou 30 minit, pou 30 minit selon longè cheve w. Mwen menm, m konn fè mwens ke 30 minit. Ou kapab fè li pandan w nan kay lan, ou chwazi yon jou pou lave cheve w, yon jou ke w lakay ou, ou pa bezwen mache avèk cheve a mouye, ou ka nan kay la w ap fè travay, ou di mwens tou si w gen cheve kout menm jan avèk mwen, pandan w pral travay ou gen dwa lave cheve w, fè aplikasyon avèk tout gam pwodui an ke mwen sot esplike w jan pou fè l lan, epi ou kite cheve an sèch san w pa itilize sechwa. Ok, rete lwen sechwa. Pa itilize okenn chalè nan cheve natirèl. Si w bezwen cheve w toujou rete an sante, pa itilize sechwa. Epi, lè ke w fin fè tout aplikasyon sa a, ou kite cheve a yon premye jou, yon dezyèm jou, de jou an jou, ou wè cheve a vin pi bèl. Pafwa, si se pa rasin cheve an ki ap grate w, ou santi menm lave ke w pa ta ka lave cheve an, tèlman cheve an li vin bèl. Ou menm ki gen cheve kout menm jan avè m, lè w itilize pwodui sa, chak maten, men kisa m fè, mwen flite sou kote an, ok, avèk dèyè an, pou m ka toujou, curl yo kapab toujou rete fresh, epi pou yo klere tou. So, si w pa gen cheve long, li pa nesesè pou itilize, si w gen cheve long, li pa nesesè pou itilize li chak jou, ok? Ou menm ki gen cheve kout, se konsa mwen menm, mwen itilize l, ou kapab eseye li konsa tou. Se sa mes amours, e ou konnen mwen se yon kosmetolojis, mwen se yon estetisyèn, eskize mwa. Mwen genyen plis ankò pou m pote pou nou. M ap mande nou pou nou sipòte m, abòne avèk paj lan, epi ou menm ki ka kòmante si w konnen ke pwodui sa li fè ou te aplike li, ou wè ki efè l fè, ou kapab toujou kòmante, ok, e si w gon lòt fason ke ou aplike l tou, pataje li ansanm avèk mwen. Nou gen lòt tretman ankò, ou menm ki bezwen konnen kòman pou fè aplikasyon koulè nan cheve w, m ap vini avèk plis videyo ankò. N ap mande w pou w rete abòne sou paj Sophie Love la, ok? Ou menm tou ki lekòl, ki bezwen aprann kòman yo fè cheve, nou konnen lekòl kosmetoloji pa aprann nou tout bagay, e Sophie Love ap la sou disponib pou nou, pou kapab ede nou konnen kòman pou nou fè cheve. M ap pataje tout sa m konnen ansanm avèk nou. Bye, ciao, à la prochaine. Non pa m ankò se Sophie Love. Bye!